Sa gentan vann 2 fwa tou. Se bagay ki, nou mete yon grenn zanno, 3 fwa pou lòt. Fò m fè kòb fèt la. Bon sitwayen, ou fasil nou ye la cheri. Pa wè, fò gade m. Yon ti iPhone trè resan m gen la menn. Men, wè sa 3000 dola. 3000 dola menn, tou zewo. 3000 dola? 100%. 3000 dola cheri, batri 100%. Ou konn iPhone pa vann nan pri sa. Èske l bon vre menn? Oh, bagay nòmal, gade gade byen pou wè menn. Bagay nòmal, sa menm kòd nan pa sonje. Yo, m pa gen 3000 dola non menn. M ba w 15 mil, m ba w 5000 goud pou li. Ban m 5000 goud pou li. 5000 goud bro. Kèt men la, w ap kraze m monchè. Kòm le premye kliyan menn, ou mèt pran menn. Mèt pran bro. Mèt pran. Kòm le premye. Pa ban m fake non papa. Non, bagay nòmal, oh, m ba w fake. Gade byen pou wè li. Epi ok jèn. Bon, isi a plen vòlè baz. Mete m nan pòch ou pou mwen. Epi ok breda. Respè bro. Mete l nan chajè epi nòmal. Ah bon sou ti egare sa. iPhone 12 5000 goud. Oh! Manje a graten. Oh! Sa misye ban m la? M pral debranche w.